Kisa sa ap vrèman koute Ayiti lè ke se Western Union, CAM avèk Sogebank sèlman ki ka jere kòb? Si w se yon Ayisyen, nenpòt kote w ye nan lemonn, depi w enterese nan avansman Ayiti, m ap ankouraje w pou w gade videyo sa. Paske videyo sa se youn nan videyo ki pi enpòtan k ap pale sou sijè poukisa peyi an pa ka devlope. And youn nan rezon ke peyi an pa ka devlope, se paske kòb pa ka antre nan peyi an. And se pou rezon sa, mwen te fè yon videyo kote m t ap mande, èske lè pou Ayisyen sispann itilize CAM, Sogebank, Western Union, sèvis sa yo, paske sa sèvis sa yo fè vrèman, se ke yo kenbe yon monopoli sou peyi an, and yo asire ke se gran nèg ki toujou ka fonksyone nan peyi an, ou menm ke si w pa gen aksè avèk bank sa yo, ou pa ka patisipe ladan yo. Plis ke sa, si ou se yon moun ki Etazini, li fè l pi chè pou ou ka voye kòb bay moun Ayiti. Se pou rezon sa mwen te fè yon reel oubyen sou YouTube, sa k rele yon shorts, kote m t ap pale de yon app ki rele Strike. And sa Strike vrèman fè, se ke l kite w achte Bitcoin, move Bitcoin, lè fini l kite w voye kòb bay moun nenpòt ki kote nan lemonn, san w pa peye anyen pou li. And si w pa konprann sa Bitcoin ye, mwen gen yon lòt videyo ke m ap ankouraje w al gade l, paske gen anpil teknoloji k ap devlope nan lemonn, and si w pa met tèt ou okouran, w ap rate tout bagay. Men pou m kòmanse, fò m mande w, èske w sonje sa k te pase lè WhatsApp, Skype avèk de seri de app sa yo te fèk kòmanse soti nan sin teknoloji an? Si ke w pa sonje sa k te rive, te m fè w sonje. Si w ap gade sou Ayiti Libere an, ou ka wè ke Digicel t ap bloke de seri de app tankou WhatsApp, Skype, Magic Jack, Tango. And gen yon lòt atik k ap montre w sa, se yon bagay ki te ann Ayiti pou plizyè mwa ke Ayisyen t ap fè manifestasyon pou sa. And se pa jis ann Ayiti, yo t ap fè sa nan tout Karayib lan, paske w ka wè menm nan Barbados, yo pa t vle kite moun itilize WhatsApp. And rezon ke m ap di w sa nan moman sa, se paske mwen vle pou w sonje pou w ka wè sous kote m ap jwenn enfòmasyon an. Rezon ke Digicel te di ke yo te bloke app sa yo, yo te di app yo te itilize twòp data oubyen data. Men, menm moun ki te peye pou unlimited internet lakay yo, yo pa t ka itilize app sa yo tou. So, m pa vrèman achte koze sa. Plis ke sa, app n ap pale de yo jodi an, yo itilize mwens data ke app pou moun ap pale, pou moun ap fè FaceTime, voice call, etc. Ann retounen sou konvèsasyon Strike lan, ki senpleman on app ki itilize w use kòb. Ou ka wè ke yo pral antre nan anpil peyi, paske yo pral antre nan Brezil, Colombia, Costa Rica, Sendomeng, Ecuador, Ghana, Guatemala, Kenya. Sa vle di, y ap antre nan anpil peyi, and sa pou Ayisyen ta mande nan moman sa a, se poukisa yo pa ka antre ann Ayiti? App sa se jis yon egzanp de posibilite ki genyen, men sa m vle pale avèk ou de li an, se kisa sa ap vrèman koute Ayiti lè ke se Western Union, CAM avèk Sogebank sèlman ki ka jere kòb. Paske si w ap gade sou ekran an, ou ka wè gen 5 kote nan lemonn ki gen anpil call center, gen lòt kote, men sa se sa ki gen plis yo. Ou ka wè Meksik, Meksiken ap touche omwen 4 a 6 dola alè. An Kolonbya, moun ap touche 3 dola 75 alè. An South Africa, moun ap touche 2 dola alè, an Ejip, 2 dola alè. So se alè, se pa pou jounen an. Men poukisa Ayisyen pa ka patisipe nan sa? Rezon ke Ayisyen pa ka patisipe nan sa, se paske premyèman, Ayisyen, anpil Ayisyen pa gen kapasite pou yo touche kòb paske pa gen aksè avèk bank. Dezyèm bagay, se ke anpil Ayisyen te gaspiye jenès yo ap aprann fransè, lè yo t ap sipoze aprann anglè, chin, avèk panyòl. Rezon ke se paske se lang sa yo ki gen pi gwo ekonomi ke fransè, paske Frans p ap fè onkenn komès avèk Ayiti. So vrèman, lè w ap aprann yon bagay ki p ap ede w bay fanmi w manje, se tan w ap gaspiye. Pou n kontinye, ou ka wè ann India, yo gen yon sektè IT, sa vle di yo ede moun bati website, yo jere advertising sou Google, yo fè sipò pou anpil nan website ke yo itilize de jou an jou, and sa fè India antre 227 bilyon dola an 2022. So, menm yon pousantaj Ayiti pa ka manyen nan kòb sa yo, paske jan Ayisyen ap edike timoun yo, se pa yon jan ki ap ede yo nan tan modèn sa. Pou n kontinye toujou, se pa jis pou moun k ap fè intellectual konsa, si ke ou gen afè website, ou gen de seri de bagay ou ka fè sou entènèt lan, gen yon sit ki rele freelancer.com, kote ou ka fè moun hire w. Sa vle di, Ayiti pa t menm bezwen gen gwo konpayi ki antre. Depi gen entrepreneur ki gen kapasite, yo te ka fè moun hire yo, moun yo te ka peye yo, pou yo ka bay kòb, pou yo ka fè kòb antre nan peyi Ayiti an. Revolisyon kòb sa a, se pa jis pou entèlektyèl sèlman l ye. So, si w se yon fanm, Gen anpil fi an Etazini ki moute sou sit ki rele OnlyFans lan, kote y ap danse, y ap met soutyen, kilòt, oubyen yo ka menm toutouni nèt, kote y ap fè moun peye yo pou moun ka wè foto yo, pou moun ka wè videyo yo. M pa di se sa pou al fè, mwen jis ap moutre w opòtinite ki genyen deyò an. Si w se yon mizisyen ki an Ayiti, ou konn fè beat, genyen yon sit kote si w te vle, ou te ka kreye beat ou vann beat pou moun ka peye w pou sa. Men si w pa gen yon jan pou moun ka voye kòb pou ou, oubyen pou moun nan, pa gen okenn Ameriken oubyen okenn moun nan lòt kote nan lemond ki pral chache yon cam pou yo voye yon kòb pou ou. Si w pa ka fè l sou telefòn yo oubyen sou konpitè an, ou pa ka patisipe nan ekonomi sa a. Pou m fèmen videyo an, m ap mande tout moun al sou YouTube pou yo subscribe sou Titin Bo Podcast lan. And chak fwa ou gade yon videyo, pou w peze ti bouton like lan. And jan pou w vrèman jwi Titin Bo Podcast, se pou w al kote k rele playlist lan, paske nan playlist lan, mwen òganize videyo yo depann sou sijè ke ou enterese ladann nan. Yon lòt bagay tou, nan wikenn ki fèk pase an, yo te envite m sou yon podcast ki rele The 1804 Official. Li menm li fè analiz politik k ap fèt ann Ayiti nan moman sa a, men li fè l ann anglè. So, si w pale anglè, m ap ankouraje w al subscribe sou paj pa l, tcheke youn nan enpe nan videyo yo, paske l gen anpil bon enfòmasyon ke l ap mete deyò. Toujou peze bouton like lan. Mèsi paske w te rete. N a pale fwa pwochen.